Bonswa, mesye. Bonswa, bonswa, e ou menm, kòman w ye? Anfòm, anfòm, anfòm. Bon, jodi a nou la, e kòm medya sou non Master Love Production, e nou ta renmen pou ban nou yon ti enfòmasyon jodi a la, paske nou se moun ki sòti Ayiti espesyalman, k ap fè travay sa an Repiblik Dominiken, e pou ta eksplike moun yo e fason Ayisyen ap viv an Repiblik Dominiken. Bon, avan n ale pi lwen, m ta renmen mande w non w, kòm nou wè valiz nan men w, bèl chapo nan tèt ou, byen fre. Bon, daprè mwen, ou ban mwen sanblans yon pastè. Sa vle di ke donk se ou k pral eksprime w, m pral kite w pale avèk fanatik yo sou non Master Love Production pou eksplike nou kèk bagay. Ah, ok, m byen kontan, e Master Love Production, non pa m se Pastè Maes. E se ke m byen kontan nan fason ke ou ankadre nou an, ke ou jis soti an Ayiti, ou gen bezwen yon ti enfòmasyon. E, men sou domèn sou kisa ou gen bezwen ti enfòmasyon? Wi, wi, wi. Bon, e enfòmasyon an pou eksplike moun yo kòmsi imigran yo ki nan peyi a, kòmsi k ap antre soti an Ayiti, vin nan Repiblik Dominiken, paske lè n ap pran sou nouvèl, sa n ap gade tou, e sou, apati rezo sosyo yo, kòmsi nou wè jan prezidan Abinader kòmsi ap voye Ayisyen yo ale Ayiti, e malgre yo pa sispann antre, kidonk, kòmsi, kòman sitiyasyon an ye, kòman vi a pou travay, èske vrèman Ayisyen yo viv alèz, oubyen yo pa viv alèz? Kidonk, èske w ka ban nou yon ti kras enfòmasyon de sa? Bon, si te pou vi Ayisyen an Repiblik Dominiken, sa pa alèz ditou. Sa pa alèz ditou. Menm o nivo pou moun ki legal nan peyi a, se ke kòmsi pa gon bon vi vre. Men kòm nou wè lakay pa bon, men nou oblije, kòm moun yo konn di ti pwovèb kreyòl la, se ke yo bouche nen yo pou yo bwè nenpòt dlo. Men se pa paske sitiyasyon an bon pou o nivo Repiblik Dominiken pou Ayisyen yo vrèman. Paske Ayisyen ap pase anpil mati an Repiblik Dominiken. Ok, bon, ok, nou tande Pastè Maes, e kidonk, mon pas, èske ou ka ban nou yon ti eksplikasyon, e kòmsi, yon moun ki legal avèk yon moun ki ilegal? E kòmsi, depi kilè w isi menm, konbyen tan ou gen isi depi w ap viv? Bon, m gen anpil tan nan peyi a. Si m ta pran, pou m ta gentan fè yon revize pou ou la, l ap mande w bon ti refleksyon. Bon, pou o nivo de moun k ap viv nan peyi a, legalman, bon, m te ka di w, se pa anyen ki serye. Se ke moun nan chèche mwayen pou li legal, se ke se yon sitwayen ayisyen, se ke pou li pa nan kouri devan imigrasyon, paske gen ayisyen konn ap kouri devan imigrasyon, konn ap frape nan machin, se ke konn fraktire, resevwa gwo danje, se ke men moun nan fè tout efò, se ke pou sa pa rive l. Men yon moun ki legal an Repiblik Dominiken, m te ka di w se ke moun sa ap travay pou leta peyi a. Pou leta peyi a? Pou leta peyi a, paske moun sa ap travay. Ebyen, sa vle di la, kijan w ka eksplike nou kòmsi sistèm ayisyen ap travay pou leta peyi a, kòm swadizan ke lè moun nan gen papye, e kidonk, fò l gen yon kòb l ap bay chak mwa, e apre sa, se kòmsi se yon moun ki legal nan peyi a, men kijan w ka eksplike pèp la bagay sa a, paske ou nan mikwo Master Love Production, nou vle w pale klè, e pou pèp la konprann. Bon, e pou m di w byen, pou moun ki legal nan peyi a, se ke kòb yo mande w, se ke pou mete viza, ou mèt fè ane nan peyi a ou ap travay, se pa yon kòb ou ka jwenn. Se pa yon kòb ou ka jwenn. Non. Epi, yo ba w obligasyon chak mwa pou al tcheke 20 dola ameriken. Men 20 dola ameriken an, gen yon lòt kòb ankò, se ke sa pral depan de lye moun nan ye nan peyi a, se ke moun nan ka menm gen bezwen 2000 peso. Ok. Ki evalye prè de menm 60 dola ameriken menm, se ke pou jwenn, pou vin tcheke. Lè pou l achte 20 dola, sa pral depan nan distans moun nan ye nan peyi a, epi pou desann Dawabong pou l al tcheke, pou retounen ankò, se ke epi kite travay li. Sa vin koz e sòm sa a ke moun nan gen bezwen pou jwenn chak mwa, ki se prè de 60 dola ameriken, lè n konvèti, paske si moun nan gen bezwen 2000 epik pèso pou y kòm pasaj, sa pral depann de kote moun nan sitiye nan peyi a, pou lè y tcheke Dawabong, se ke ou wè, pou yon moun jwenn 60 dola ameriken pou ap tcheke chak mwa nan yon ti peyi. Ou wè, se ke se pou leta peyi a, se ke Ayisyen ap travay. Men èske se nan zòn nan la ou abite? Kòm nou wè se pase w t ap pase, e nou kanpe sou wout ou, pou ban nou kèk ti enfòmasyon, sa vle di èske se nan zòn nan menm ou abite? Bon, e ou konnen m se pastè Maes, se ke m gon asanble tou prè a la, m prale la a pou m al fè yon etid avèk kèlke fidèl mwen k ap tann mwen la. Se ke se pou rezon sa a k fè ke m pase la. Men m byen kontan, m te kontan rankontre w tou, se ke pou plis enfòmasyon, se ke pou moun ki pa t konnen, m te ka di w pou ojoudiwi, se ke m rete kwè ke y ap konnen sa k ap pase o nivo de Master Love Production. E m byen kontan travay la. Ok, ok. Bon, kidonk, nou p ap kenbe konvèsasyon an twò long, paske nou gen lòt moun k ap pase, nou vle pran pou ban nou kèk ti enfòmasyon, paske nou vle konkli avèk ou de konvèsasyon pa w la. Kidonk, kòmsi salè travay moun yo, kòmsi Ayisyen yo an Repiblik Dominiken, kòmsi èske vrèman yo travay, kidonk kijan sa ye kòmsi parapò a jan yo travay, kijan sa ye? Bon, se ke nou wè akoz de dwa Ayisyen yo pa respekte nan peyi a, se ke prezidan an te pase lwa pou yo te peye Ayisyen yo 800 peso, men se ke m te ka di w patwon yo pa respekte lwa a vre, men se ke se 500 goud yo peye Ayisyen yo. Se ke lè pou Ayisyen yo travay, pou yo peye kay, pou yo achte manje, pou yo, se ke sa a se bagay, se a manje. Kòm lakay pa bon, men yo oblije pran l konsa. Ok, ok. Se ke se sa. Men èske donk, kòmsi, èske, sa vle di, èske Ayisyen yo kòmsi malgre yo peye yo 500 goud, men èske yo jwenn travay la vrèman pou yo fè, kòmsi pou yo peye bil, pou yo rezoud pwoblèm yo? Non, se ke pou okipe madanm, pou okipe pitit, se yon bagay kòmsi ki yon grann choz. Men se ke, gen nan zòn tou, se ke se domino Ayisyen yo ap jwe. Se ke pa gen travay pou tout moun. Pa gen, pa gen. Wi, pa gen travay pou tout moun vre. E sitou, se ke pou jan peyi a ye la, se ke Ayisyen yo antre pa pil nan peyi a, se ke vin pa gen, kòmsi vin pa gen yon gran kapasite vre pou resevwa tout migran sa yo nan peyi a. Ok. Bon, ok, Master Love Production, e bon, nou tande tout bagay, e bon, avan tou, m ap prezante m, non pa m, se Media Safira, Media Safira, e kidonk, e nou di mèsi a Pastè Maes, e ki te ban nou sajès li pou te eksplike nou, e kèk bagay kòmsi de vi ayisyen nan peyi a. Donk, so, m santi m kontan jodi an, m konnen pwochèn fwa m ka rankontre w ankò, e paske emisyon sa ap toujou fèt, e kidonk n ap toujou bezwen moun pou pale nan mikwo. E kidonk pou defann dwa ayisyen, pou fè konnen kijan ayisyen ye. Ebyen ok Media Safira pa gen pwoblèm. E m byen kontan travay la tou paske se yon bèl travay, se ke pou moun ki pat konnen m rete kwè ke y ap enfòme. E m byen kontan se ke pa neglije avèk travay la. Ebyen ok.